Ok? Ou ka ba l dlo, ou ba l tè sèlman, ou pa ba l dlo, l ap mouri. Se menm sa m ap di nou an. Sa vle di ou gen chanèl la, w ap mete videyo, met videyo, pil videyo dwa dotè, w ap pran spam, w ap fè sesi, w ap fè sela. Sa se tè w ap ba li. Li gen tè deja, li plen a tè. Sa w manke kounya, se retire ti tè yo, netwaye l, yon ti jaden w ap netwaye, retire paske gen ti zèb ki p ap bon, w ap retire ti zèb yo, w ap mouye l. Sa ou sipoze fè l. Se konsa chanèl YouTube la ou sipoze pran swen l. Ok? Kijan ou pral pran swen l lan? Se retire spam yo, dwa dotè yo, epi tou chache videyo kwè ki pa gen akò, epi tou fè ti, mete ti minyati ki atiran, ki pale de videyo a tou, mete tit ki pale de videyo a tou, paske gen yon pil danje, m te di nou sa, m di nou m ap vin pale de tout sa w ap dwe konnen de YouTube, e m ap pale l la, m sipoze ke m ta renmen pou nou tout tande l, e youtubè nou ye, ki pou antre nan tèt nou tou, pou nou konprann li, ok, se konsa, sa vle di, chanèl YouTube se kòmsi se yon jaden ou genyen. Ou mete, ou plen l, li gen yon jaden mayi, ok? Yon jaden mayi, yon jaden kawòt, m pa konnen ki jaden nou ka pran lan sa. Sa e selon de nou menm, men m ap ba nou yon esplikasyon, yon egzanp m ap pran, ok? Se kòmsi yon jaden li ye, ou plante l, pam. Chak videyo ou mete, se yon pwodui w ap plante, ok? E sa fè tou gen yon bagay ankò, yon zanmi m te di m, Wood, blòdè pa m, ou pa sipoze gen yon chanèl YouTube w ap mete videyo sou li, san videyo a pa gen sans pou lè w mete l epi tou pou okenn moun pa al tande w, pou al wè w, non. Ok? Li te di m sa, m toujou genyen l la. Sa l di a se yon verite, pa gen manti ladan l. Ok? Ou sipoze, chanèl YouTube sipoze, lè w ap mete yon videyo, pran san w mete l. E pa vin voye yon videyo. Ok, ou ka fè yon live, ou fè yon live nòmal, ok, ou pale de yon bagay. Ou pa ka fè yon live, ou pa pale de yon sijè, sèlman ou nik pran live la ou mete l pou kont li, non. Sa vle di, sa se yon chanèl ou genyen, sa se yon jaden ou genyen, ki nan mitan solèy, ou pa janm pran swen l. Ok? Ou pa janm pran swen l. Li pa bon konsa. Ok? Ban m fin di nou. Se, jan m di nou an, se kòmsi lè w gen yon chanèl YouTube, se kòmsi ou gen yon jaden. Yon jaden mayi. Ok? M ap pran yon jaden mayi, egzanp lan. Jaden mayi an, ou plante mayi an. Chak grenn videyo ou lage, se kòmsi se yon mayi ou plante. Se yon pye mayi ou plante anndan jaden w lan. Ok? Se kòmsi yon pye mayi ou plante anndan jaden w lan. Otomatikman, ou plante mayi sa, sa pou fè. Pou l, egzanp, èske w ap plante mayi a ou nik fin mete l epi w vire w ale ou kite l, ou pa janm vizite l, apresa w parèt, apre de twa mwa, ou di w pral manje mayi. Èske w ap jwenn mayi? Reponn mwen kesyon sa silvouplè. Èske n ap jwenn mayi? Eskize m ap bwè yon ti dlo, eskize m. Gòj mwen an jan bagay. Hein? Èske n ap jwenn mayi? Ou p ap jwenn mayi. Ok? Ou p ap jwenn mayi. Ki ou pral fè jwenn mayi a? So, e menm jan sa wi. Si w pa nan YouTube, sou chanèl YouTube ou lage yon videyo. Epi ou vire w ale, ou kite videyo a, ou vire w ale, apre 3 mwa ou pral parèt, ah, ban m gade konbyen m gen la. Ban m gade. Fò m ta gen yon nan, oh. Fò m ta gen 1000 abòne la wi, fò m ta gen lè la wi. Pral monetize la wi, ban m gade. Non, e pa konsa. E pa konsa. Otomatikman, chanèl YouTube se jan m te di l, kòmsi se yon jaden w genyen, yon jaden w genyen, ou plante yon pwodui, ou sipoze ba l swen, ou sipoze ale retire ti zèb ladan l, se menm sa m t ap di nou an, ou sipoze verifye videyo w, depi w lage videyo a, ou sipoze verifye l tanzantan. Ou ka fè videyo a, ou lage l epi tou, dwa dotè moute sou li annapre wi, san w pa konnen, epi tou videyo pwòp a ou menm wi, ok. Se konsa li ye timoun. Ban m yon ti tan, pèdat. Ok. Se konsa li ye. Sa vle di ou pa ka di m ou gen chanèl YouTube, dja ou gen chanèl la ou pa bezwen dja ou, non. Ou sipoze toujou aktif, ok, aktif, tcheke chanèl ou. Se konsa timoun. Ou pa ka met chanèl la kòmsi ou lage l la sou kont moun, oswa ou lage l, non. Li p ap bon. Ou pral vin rive yon lè w ap vin di waw, gad tout tan m pèdi, sesi, ah, bagay sa pa enterese. Paske gen yon pil.